Talè la pandan m chita sou bake a la, m ap pale nan telefòn avè mennaj mwen. Pandan m ap pale avè mennaj mwen nan telefòn nan. Men kounye a, men gon moto k ap vini. Pandan moto a ap vini, men m pa t wè moto a. Kounye a, pandan m ap mache, mache, pale, pale. Kounye a, moto a frape m, kounye a telefòn nan tonbe. Kounye a men yon gwo kòn tele ap vini. Li pase sou telefòn nan. Men zye m ke sou kontak mwen tou nèt mwen wi menn. Ooh, tonnè kraze m. Men si moun nan sou kontak ou mouri. Tout nèt mouri. Epi telefòn nan rete li pa gen anyen. Li kraze mwen, li kraze mezi moun ki se ni TikTok, ni Facebook, WhatsApp. Tout mouri nèt kounye a se. E ou fon antèman. Nou se mawon mawon la e pou yo pa mete m nan prizon la wi. Tout moun ka wè. Men tenten granmoun. Sa k rive m nan pi mal pase w. Nè kraze m. Si w konn sa k rive m. Yè te dimanch. Yè yo fon manje lakay la m manje kòk mwen plen. Si w konn sa k pase m, gon bwa kanpe nan bounda m bòs. M anvi bat on la kon è. E vre. Pandan m anvi bat li la m pa ka matant mwen la, tout manman m la m pa ka bat. Kounye a la, tonton m te gon machin bò lakay la, m annik pull up anndan machin nan, m kòmanse kraze, m kraze, m kraze. Lè m pral vini, m gon ise k pran m granmoun. Kounye a la, konsa m al dòmi, ou konnen. Depi w fin bat laponyèt, ou dòmi san rete. Ou pa konnen lè m leve demen se ri. Ou jwenn kamyon fè nenpòt kat ti kamyon nan bouda l. E vre? M ap vini. Gade m ap vini. Yo voye rele la m ap vini. Mèsi anpil. Poukisa? Non m ap vini. Mèsi anpil m ap vini. Hey, men kaka.